Ministè Sante Piblik di misye genyen l. Men enfòmasyon m pral ban nou kounya la, ke m verifye talè a avèk manadjè Roody. Roody aprann ke l pozitif menm jan ak tout moun nan medya. E se pran yo vin pran misye lakay li. Ok, se leta ayisyen ki vin pran misye lakay li. E misye aprann li enfekte pa vwa de près. Ministè Sante Piblik di misye genyen l. Men enfòmasyon m pral ban nou kounya la, ke m verifye talè a avèk manadjè Roody. Roody aprann ke l pozitif menm jan ak tout moun nan medya. E se pran yo vin pran misye lakay li. Ok, se leta ayisyen ki vin pran misye lakay li. E misye aprann li enfekte pa vwa de près. Ministè Sante Piblik di misye genyen l. Men enfòmasyon m pral ban nou kounya la, ke m verifye talè a avèk manadjè Roody. Roody aprann ke l pozitif menm jan ak tout moun nan medya. E se pran yo vin pran misye lakay li. Ok, se leta ayisyen ki vin pran misye lakay li. E misye aprann li enfekte pa vwa de près.